Mezanmi kijan nou ye? Fanatik Ayiti mwen yo kijan nou ye? M swete ke nou tout anfòm, m swete ke tout moun trè byen. E pa bliye abòne sou chanèl sa si ou poko fèl, klike sou klòch notifikasyon nou yo pou n kapab jwenn plis videyo konsa. Mezanmi e mond lan kontinye ap plonje nan fènwa kowona e pandemi kovid 19 ki te pran nesans li nan sid azyatik, pli presizèman peyi Lachin, e aprè ki vin pwopaje nan tout peyi, kote ki aktyèlman nan plis ke 175 peyi, kote gen anpil gwo zotobre, anpil moun ap tonbe, anpil kriye, anpil rele toupatou. Anpil otorite an menm tan ap chache kijan yo kapab jwenn yon antidòt, yon remèd pou viris sa a, pou pandemi kovid 19 la. Men jiska prezan anyen poko ka tonbe. Se lave men nou, pwòpte tout sa ke nou jwenn, pa kite pousyè sou anyen, pa rete twò pre moun, sitou rete an karantèn. Se sa yo ki genyen kòm prevansyon jiska prezan. Pandansetan, nou konnen anpil peyi ki gentan gen anpil moun mouri, Lachin ki te gen 3304 moun mouri, Itali ki te gen 10779 moun mouri, Etazini ki ap plonje nan 2514 se moun k ap mouri. Jiska prezan si lavi nou rezève nou kapab di mèsi a Dye se li menm ki konsève nou, nou pa pami moun sa yo. E pandansetan ann fon gade imaj de peyi Dayiti, peyi pa nou kote nou pran nesans. Èske li posib pou nan moman sa a pou se politize n ap politize viris sa a? Hein? Ann fon gade. Nou ap bay manti. Misye kanpe twò lwen ann gade pou n wè. Konprann si omwen pou pi piti te gen lopital. Bondye wè n poko ka resevwa bagay sa a k ap fèt la la. Bondye wè, Bondye wè n poko ka resevwa kowona vin lakay nou an Ayiti la, nou poko ka resevwa la. Pou sa m wè k ap pase la a. Pou sa m wè k ap pase la a, Itali, Chin, Etazini, Brezil, Chili, hein? Nou poko ka resevwa bagay sa a. E poutèt sa wè pèp la di nou. Pa gen kowona nan peyi a vre non mon frè. Pa gen kowona. Pa gen radòt. Ki bagay kowonaviris sa? Pa gen afè kowonaviris isi. Monchè pa gon grenn kowona nan peyi a tande. Pa gon. Pandansetan, n ap lave men nou, n ap pran pil prekosyon, kèlkeswa sa k ta rive, pou nou menm pou n pa youn nan viktim yo. Epi, ann ret an karantèn.